Jodi a m pral pale konsènan Blondine avèk Florence, ki se de medam kote y ap fè pale de yo nan zafè mizik, kote m ka konsidere yo kòm de jèn atis, dakò? Ann eseye fè yon ti koute Blondine, dakò? N ap fè yon ti koute li nan yon ti mizik ke l fè li menm. Paske polemik lan vrèman, li fè pati mizik la. E se pa sèlman an Ayiti sèlman gen polemik nan zafè mizik. Ou konprann? Nan rap la tou, li gen polemik ladan tou. Dakò? Men tout bagay yo dwe fèt avèk respè youn pou lòt. Sa vrèman enpòtan. Eseye koute avèk mwen, koute. E sitou, lè n ap koute mizik medam sa yo, li vrèman enpòtan pou nou tande chak grenn mo, chak grenn mo ke yo repete, li vrèman enpòtan pou nou tande l byen e pou nou analize sa ke l di a. Koute, koute chak grenn mizik yo. E se de medam sa yo ke m pral pale jodi a la. Ok. An nou fè yon ti kanpe la. An nou fè yon ti kanpe epi pou nou pote atansyon kounye a la. Kisa ki pase konsènan de medam sa yo? Kote yo de a, jan ke istwa yo rakonte, se ke yo te zanmi avan tou. Dakò? Avan tou yo te zanmi. E answit, pou rezon pou yon lòt, dakò, yo vin pa zanmi ankò, vin nan polemik, jiskaske vin nan gen pwoblèm, fè polemik atravè mizik. Dakò? Kounye a, si n ap eseye gade pase Blondine. Blondine nou konnen ke li menm li se yon aktris, li te jwe nan plizyè fim. Sa vle di Blondine, anpil moun tande pale de Blondine depi byen lontan. Dakò? Sa vle di, dèke w di Blondine Ferdinand, se pa pou di yon moun oubyen yon imaj li, dakò, pa enkoni pou anpil nan nou nan peyi Dayiti. Dèke se yon moun ke nou konnen, tande pale de li, nou gade bagay fim li, dakò? Se tout sa. Men Blondine vin antre nan zafè bagay mizik, e Florence tou, byen ke m pa konnen nan ki epòk yo toulède, èske yo te nan mizik la menm lè. M pa vrèman, m pral chache enfòmasyon sou sa. Èske yo te antre nan mizik la menm lè? Paske nan yon entèvyou ke mwen t ap gade de Florence, li t ap di ke li t ap chante, li di ke yo te poze l kesyon, li di depi kilè li kòmanse chante, li di depi l piti. A se pou rezon sa ke m pa ka di ki, men kiyès, men pa kiyès, dakò? Paske m pa konnen èske depi l piti li t ap chante a, èske se chante atravè nan bagay koral, paske nou konnen gen anpil atis avan se nan legliz yo te kòmanse. Eskize m. Yo te kòmanse nan legliz, e answit yo vin antre nan mond mizikal la. Bon, yo vin pa chante legliz ankò, nan bagay koral, yo vin ap chante pwòp mizik pa yo kounye a la. Yo konpoze mizik pa yo epi yo chante. M pa konnen si se, èske li te konn chante nan koral oubyen Blondine tou. M t ap gade yon, m pa konnen si se te yon montaj, men m te wè nan yon videyo kote yo montre ke li t ap chante, men se bagay chante levanjil. M pa konnen èske se yon bagay ki tou nouvo ke moun yo fè yon montaj sou li, m pa konnen. Se pou rezon sa m pa konn nan ki epòk reyèlman yo tou lè 2 kòmanse chante. Sa vrèman enpòtan pou chak moun ta konnen. Bon. Men, tout moun, majorite moun vin tande pale de medam sa yo, se nan moman bif la, nan moman polemik yo ye a. Dakò? E atravè polemik sa, yo vin atire, pou mwen menm, yo atire anpil gwo atis vin nan klan pa yo. Dakò? Yo chak gen klan, yo chak atire atis pa yo. M pa konnen èske se yo menm ki kontakte atis la. Pa egzanp, n ap wè Blondine li menm, li chante avèk Fantom, eskize m, li chante avèk Fantom, e li chante avèk kèk lòt atis ankò. Dakò? Nou n ap wè Florence, li menm, li chante avèk Blaze One, epi li chante e avèk Sweet Micky. Sa vle di nou wè de medam sa yo, yo gen yon seri de gwo potorik gason ki nan zafè mizik ayisyèn nan ki kore yo. N ap wè Blondine tou, li gen Gracia Delva avèk li. Sa vle di, medam yo pou mwen menm, yo jèn nan zafè mizik la, men yo gentan jwenn anpil ankadreman. Men kounye a la, se kòman yo pral pwofite okazyon sa, oubyen yo pral pwofite chans sa ke yo genyen. Paske gen anpil lòt atis ki, sitou nan medam yo, ki fè gwo koze nan zafè mizik, men okòmansman yo pa t jwenn chans sa yo pou te jwenn tout atis sa yo kore yo. Dakò? Men medam sa yo, de medam sa yo, yo jwenn atis ki kore yo. Dakò? E kisa m ka, ki konsèy m kapab pote pou Blondine? Konsèy m ka pote pou Blondine, se kontinye, wè, kontinye, kontinye chante. Dakò? Kontinye chante. Men, si gen yon bagay k ap vrèman enpòtan, se ta pwofite okazyon an kote ou pral fè ekri oubyen fè konpoze mizik pou ou, yon 12 oubyen yon 15 mizik. Konsa la ou ka fè soti yon albòm avèk Martelly. Dakò? M vle pale de Florence tou. Dakò? Florence avè Martelly ke li ye. Dakò? Sa vle di li gen Martelly ki kore l. Nou, Blondine menm li gen Gracia Delva. M vle pale de Gracia Delva e Blondine. Blondine ka pwofite okazyon sa, fè ekri yon 15 oubyen yon 12 moso mizik, epi fè sòti yon albòm ou menm avèk Gracia Delva, ki se yon potorik gason nan zafè mizik la. E Florence, ou kapab fè menm jan an, dakò? Fè yon nonb de mizik pou ou, epi fè sòti yon albòm avèk Michel Martelly ki se prezidan konpa. Sa vle di gen de chans ke ou jwenn nan vi a, fò pa kite l ale, fò pa pase l an gaspiyay non pli. Dakò? Li vrèman enpòtan pou nou medam, pou nou kapab pran tèt nou e pwofite okazyon sa. Pa sèlman fè mizik se pou jodi a, men konprann ke n ap fè mizik se pou nou kite pou jenerasyon k ap vini yo. E sitou, nou bezwen kite non nou dèyè. Dakò? Pa egzanp, nou ka pran yon egzanp youn nan atis nan medam yo ki se Rutshelle. Rutshelle fè anpil bagay nan zafè mizik ayisyèn nan. Dakò? Li reprezante Ayiti, li fè anpil, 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 anpil. Nou kapab di se yon veteran ke li ye nan zafè mizik la. E Rutshelle tou chante avèk anpil lòt gwo atis tou. Dakò? E jan ke m kapab di nou se, m ka di avèk Florence, se pou pwofite okazyon sa ke ou genyen an, chans sa ke ou genyen an, pwofite li. Dakò? Pa sèlman chante nan yon bal oubyen nan yon pwogram avèk atis ki ankadre w yo, men bat pou kapab gentan fè sòti yon albòm avèk yo, yonn, yo de, twa albòm, kantite ke ou kapab fè sòti a. Menm jan tou pou Blondine, ou ka fè menm jan an tou. Se vrèman enpòtan. Nou ka fè yon ti tande Blondine. Fè yon ti tande Blondine avè m. E sitou nan mizik yo, toujou bat pou mizik ke n ap fè yo, pou yo ka pote mesaj pou jenès la, dakò? Li vrèman enpòtan. Nan chak mizik, sonje sa ke m di nou. Nan mizik yo, se mo yo, se sa k ap di yo, se yo ke nou bezwen pote atansyon avèk yo. Dakò? Pote atansyon avèk sa k ap di yo. Li vrèman enpòtan pou nou pote atansyon avèk yo. Dakò? Koute avèk mwen. Kontinye tann. Se vrèman enpòtan fanm de pye pantalon. Sa e fanm ki se bon jan fanm vanyan an, ki pa pretann se gason k ap ba li, ki pa pretann se gason k ap fè tout bagay pou li. Dakò? Sa vle di, se sa ke m di nou. Li enpòtan pou nou tande mizik yo, pou nou koute mizik yo, men pawòl yo. Paske anpil fwa nou koute mizik yo, men nou pa pote atansyon reyèlman avèk sa ke atis la di, avèk mesaj ke atis la pote a. Li vrèman enpòtan pou nou pote atansyon avèk tout sa ke yo di yo. E nou menm medam k ap koute m nan, pa bliye, sa ke mizik sa ke Blondine Ferdinand fè a, se pou nou. Paske sa yon fason pral pèmèt ke gason an gen respè pou nou tou. E se yon fason tou k ap ede gason an. Fanm de pye pantalon, sa vle di se fanm ki djanm. Nou kapab di se fanm ki djanm. Dakò? Se vrèman enpòtan. E nou kapab di pou Blondine li menm li fè pale de li. Depi nan, jan ke m te deja di nou, depi nan zafè sinema, li fè pale de li e l ap kontinye fè pale de li toujou. Kounye a nou pral gen chans pou nou tande avèk mwen Florence. Dakò? Nou pral tande Florence, li menm ki fè yon mizik avèk Blaze One. Ke yo di m pap pale twòp. Sa vle di, 2 medam sa yo, yo menm, jounen jodi a la, jan ke m di nou, yo fè pale de yo e reyèlman yo, kòman m te ka di sa menm? Yo fè eko. Pa sèlman an Ayiti, dakò? Paske si n ap swiv atravè Facebook, atravè YouTube, Instagram, medam sa yo, nou, yo pran rezo sosyo yo pou yo, dakò? Sa vle di, sa ki pi enpòtan pou mwen menm, se ta enskri non yo nan istwa mizik peyi a. Sa vle di, kontinye ekri e ankò fè konpoze de trè bèl mizik pou nou, e konsa nou kapab genyen kè jenès la epi kè vyeyès yo, sa vle di lè m di vyeyès yo, kè granmoun yo. Paske nou konnen granmoun yo menm, gon seri fò mo yo pa renmen tande nan mizik. Gon seri bagay mo betiz sesi sela yo pa renmen sa. Men si nou pote bon jan mesaj, ebyen mesaj sa yo, l ap touche kè granmoun yo e l ap touche kè jenès la tou. Paske jenès la li menm si yo wè yo renmen tande bagay, nenpòt bagay devègonde, men y ap veye tou moun ki pote bon jan mesaj. Ann tande avèk mwen. Sa son gwo towo wi nan zafè rap la. Gwo towo, Blaze One. Dakò? Nou konnen Blaze One li menm ki se yonn nan atis angaje, dakò, k ap fè gwo eko nan zafè mizik, ou ankò nan zafè rap la, e ki pa pè pale, ki riske vi l tou, dakò, Blaze One riske vi l, dakò, li riske vi l paske nan peyi jan ke nou konnen Ayiti ye, Dakò, pou ap met yon seri de verite deyò konsa, se vrèman anpil, anpil bagay sa vle ye. Ou konprann sa vle di? Sa vle di yon pakèt bagay. Dakò? Ok. A, jan ke m di nou sa se Florence e Blaze One, se ke nèt la ba yon ti pwoblèm nan an menm tan. Dakò? Ok, èske reyèlman se vre jounen jodi a la si yo pa pale de Florence, sa vle di lè yo pale de Florence sa vle di fè sòti pa egzanp nan yon afich bay pwogram fè sòti non Florence oubyen fè sòti non Blondine èske ou pap fè kòb? Se sa ke tout sa la. Konprann? Tout sa la. E jounen jodi a, n ap wè la, pa egzanp, n ap wè pou Blondine, li te vin viv tou dènyèman la Chili. Dakò? Li te vin viv la Chili. E Florence, li menm, li jwe nan lòt pwogram tou. Dakò? Sa vle di, sa vle di ke gen anpil aktivite medam sa yo pote nan zafè mizik la la. Anpil atis pote atansyon avèk yo. Anpil atis kòmanse wè yo. Dakò? E jan ke m di, se pote atansyon avèk atis yo. Paske atis yo yo menm, se pou nou yo chante. Dakò? Se pou nou yo chante. E mesaj ke y ap pote nan mizik yo, se pou nou. E sèl bagay ki toujou vrèman enpòtan, se ankouraje yo. Kòman ke yo kapab ankouraje yon atis? Se sitou se pibliye videyo li, dakò? Sa vle di pataje videyo l. Se fè yon bèl kòmantè anba videyo l. Pa egzanp, ou gen dwa pa renmen Blondine, pa egzanp. Ou gen dwa pa fanatik Blondine. Men se pa yon rezon kòmsi ou pral anba videyo li pral fè nenpòt ki kòmantè kote k pral petèt li gen dwa pa menm wè kòmantè ou fè a, ou wè sa m di w la, men nou dwe evite fè yon seri de vye kòmantè. Menm si ou pa pou moun nan, men pote atansyon avèk sa ke l ap di a. Dakò? E menm jan tou pou Florence avèk Blondine, m kab di youn bezwen gen respè pou lòt. Dakò? Se pa paske Blondine e Florence gen pwoblèm, eskize m, epi ki pral fè youn pral bliye respè youn pou lòt. Respè youn pou lòt la li vrèman konte. Dakò? Li vrèman, vrèman, vrèman konte. Sa vle di Blondine nan mizik oubyen nan pwogram, evite di yon seri de vye mo. Menm jan tou pou Florence, nan mizik oubyen nan pwogram ou, evite di yon seri de vye mo de Blondine. Paske nou kab tou fè polemik lan vrèman, men respè youn pou lòt la, paske avan nou te zanmi. E pa gen anyen ki di demen nou pap zanmi ankò. E se pa paske ou nan bif ou ankò nan polemik avèk yon moun ki vle di ke moun nan pa zanmi w a jamè. Dakò? Nou ka toujou an polemik epi demen nou zanmi. Gade istwa mesye T-Vice yo avèk Michel Martelly. Paske nou pa konn demen vrèman. Pou rezon sa, evite di yon seri de mo deranjan. Dakò? N ap koute pou yon ti tande. E Florence. Ki avèk yon gwo potorik gason, jan ke m di nou. Gwo potorik gason. Se ankouraje medam yo, ankouraje medam yo. Ou menm ki jèn k ap gade yo, ankouraje yo. Jan ke m di nou, pataje videyo yo, ba yo like, dakò, epi abòne avèk yo tou. Dakò, li vrèman enpòtan tou, abòne avèk yo, sa ap ede yo tou. Sa ap ede. Dakò? A chak kou m ap toujou pale de yon atis oubyen de yon de atis, sitou si gen yon polemik, m ap pale de yo ansanm, men si se pa yon polemik, m ap pale yo dirèkteman de li. E sitou m gen pou m pale de ansyen atis yo tou. Dakò? Donk nou konnen gen de pèsonaj nan mizik la, jiska 3. Pa egzanp, gen Beken, gen Rodrigue Milien, gen Koupe Kloure. Mesye sa yo m gen pou m pale de yo tou. Dakò? M gen pou m pale de yo. Paske mesye sa yo fè anpil, anpil bagay nan zafè mizik ayisyèn nan tou. Dakò? Pa bliye abòne avèk chanèl la, dakò? Pa bliye abòne pou w ka toujou jwenn videyo yo, dakò? Dè ke m pibliye, ou ka toujou jwenn li. Ou ka abòne, pataje l tou, dakò? Vrèman, pa pataje l, li vrèman enpòtan. Koute ansanm avèk mwen. Jodi a li vrèman enpòtan pou chak, wè, chak pwogram pou Florence e Blondine la. E men sa m ta renmen an se yon fas a fas. Konprann? Yon fas a fas nan yon pwogram. Trè byento m gen pou m pale de Blezon tou, dakò? E nou konn Blezon nan jan ke m te deja di nou, se yon potorik gason, yon gwo potorik gason nan zafè rap la, dakò? Ki pa pè, ki pa pè di laverite, ki vrèman enpòtan. Nou menm k ap gade, k ap koute mizik moun sa yo, se, jan ke m di nou an, se swiv, dakò, ou ankò analize chak sa ke yo di yo. Ou wè ki jan de mesaj ke yo pote, dakò, ou wè ki jan de mesaj ke yo pote, èske mesaj ke yo pote a, èske l kapab itil avèk nanchon an, dakò? Tankou Blondine jan ke nou wè di a, fanm de pye pantalon, se yon trè bèl mizik sa ye. Sa vrèman bèl mizik. Gon lòt ti mizik m pral fè nou tande tou, men sa pa, li pa ni Rutshelle, li pa ni Blondine, li pa ni Florence, dakò? Men se yon lòt atis nou ki sot fè yon gwo, ki sot fè gwo zafè nan bagay mizik la, ki sot voye drapo nou an moute trè wo, dakò? M pral pase l pou nou, pou nou ka tande ansanm avèk mwen tou. Men pa bliye n ap pale jodi a de Florence e de Blondine. Koute avèk mwen. Paske mizik la li menm, Ayisyen li menm nou bon nan sa. Gen mizik, gen foutbòl. Nou ka manke ankadreman. Dakò, nou ka manke ankadreman se vre. Men nou se foutbòl la, nou se mizik la, nou gen sa nan san nou vrèman. Dakò? Gwo atis la ki se Manno, dakò, nou bezwen tou, nou bezwen pote atansyon avèk li tou. Pa bliye ale, dè ke w sou YouTube la, pa bliye ba l yon like, dakò, abòne avèk li, pataje videyo l. Sa ap vrèman ede atis la. Sa se yonn nan fason ke nou kapab ede yon atis. Dakò? Sa se yonn nan fason pou nou ede yon atis. Li vrèman enpòtan. Paske nou deja konnen nan peyi nou yo pa vrèman ankadre atis yo tèlman. Dakò? Men si gon fason ke ou menm ki se fanatik moun nan ou kapab ankadre li, ou kapab ede li, ede l nan fason ou kapab ede l la. Sa ap pèmèt li kontinye viv, sa ap ba li plis fòs pou l kontinye antre pi fon nan zafè mizik la. E sa ap moute moral li tou. Hakuna Matata. Hakuna Matata. Matata. Hakuna Matata. Se vrèman enpòtan pou nou koute mizik atis nou yo, pou nou pote atansyon avèk yo, pou nou ba yo respè tou. Dakò? Ba yo respè. Yon fason ke nou ka ba yo respè a tou, se ke lè yo vini nan peyi a, sa k ap viv aleksteryè yo, nou, yo vini, montre lanmou ke nou gen pou yo. Voye de trè bèl pawòl pou yo, dakò? E sa ki avèk nou nan peyi a tou, ankadre yo. Lè nou wè yo, voye men ba yo, salye yo, montre yo lanmou ke nou genyen pou yo e pou zèv yo. Ok. Se trè byen. Kounye a la, mwen pral tounen nan yon lòt mizik ki se yon mizik Florence kote se yon pwogram antre li menm e Martelly, dakò, se yon pwogram, yon pwogram. N ap al koute yon ti bout tou piti ladan. E Florence e prezidan konpa. Sa ke m di medam sa yo gen anpil chans. Gad tout chans ke yo gen, anpil lòt atis pa gen tout chans sa yo. E jiska mentnan gen yon pakèt atis ki la byen lontan ki anvi chante avèk moun sa yo ki pa gen chans sa vrèman. Sa se nan pwogram. Dakò. Sa se yon pwogram Martelly epi pito yon se ansanm ke yo bay. M pa konn si nou tande byen. Prezidan konpa. Nou konnen Martelly ki fè gwo zafè nan zafè bay mizik peyi a e ki otopwoklame. Sa vle di ki di l ke se prezidan konpa a e pèsonn moun pa ka di non. Paske pou sa ke l fè nan zafè mizik la, dakò? Ebyen, li merite sa vrèman. Men sa m pa renmen avè l sèlman, pandan prezidan kwè l te fè pase, m pa ka raple m si se avèk Gracia Delva oubyen kiyès ki te pase konsa yo di li fin pa prezidan ankò, li tou pase pran prezidan ankò li menm. San ke l pa menm gentan pale avè yon sèl Nou konn sa k Martelly a deja. Ou konprann? Sweet Micky a pa nan rans li menm. Yon bèl ti pwogram kote Florence te la, te akonpanye Martelly. E se vrèman bèl sa. Wè jan l ap danse. Se byen. E medam sa yo, anpil moun, jan ke m di nou, anpil moun deja wè. Men, kounye a la, sa m poze tèt mwen kesyon, èske sa ap vin yon lòt, pa pral pran yon lòt faz kounye a la, nan zafè bagay mizik la kounye a la? Èske Martelly, konprann byen wi, èske Martelly pral pran yon, ap vin kanpe nan yon kan, epi Gracia Delva pral nan yon lòt kan? Sa, kisa m vle di pa la? M vle di, chak moun sa, pa egzanp, gwoup atis k ap kore Florence, èske yo pral nan yon polemik dirèk avèk lòt atis k ap kore Blondine Ferdinand? Èske se sa ke, èske li kapab vin sa vrèman? Èske l kapab vin sa? Paske si nou konn sa Martelly deja nan zafè bay polemik. Nou konn sa Martelly a deja. E gen anpil atis ki pa deside antre nan polemik avèk Martelly. Èske nan polemik antre Florence avèk Blondine Ferdinand, èske Martelly deside kanpe nan do Florence, epi pran kanpe nan do Florence la, epi l di, ebyen pa gen pwoblèm, m ap tire boulèt sou Blondine Ferdinand? Dakò? Sa vle di tout sa yo se bagay ke nou dwe panse a lavni, nou dwe prevwa yon seri de bagay tou. Paske nou konnen Martelly a li menm, se sa l renmen. Depi polemik lan la, bif la la, sa se bagay pa l. M ta renmen konn èske Martelly ap pral fè yon bagay konsa? Se trè byen jan ke m deja di nou, se vrèman enpòtan. Ok, an kanpe. Ok, se yon ti pwogram. Dakò, se yon pwogram kote Florence avèk Martelly. Florence t ap danse, e sa pèmèt anpil moun, paske lòske ou pale de Martelly ki pral fè yon pwogram, ou kote a gen anpil moun, dakò, e jounen jodi a la gen anpil moun ki deja apresye Martelly, e ki sanse wè Florence. Se jan ke m te deja di l depi okòmansman videyo a, se Florence ki pou pwofite okazyon sa. Menm jan tou se Blondine Ferdinand ki pou pwofite okazyon sa pandan ke l jwenn atis sa yo k ap kore yo pou yo tou fè albòm, tou fè pale de yo. Pa sèlman fè mizik pou jodi a, men fè mizik pou demen e pou demen e pou demen e pou demen. Pou tout etènite. Paske lòske ou chante pou jenès la, ou chante pou peyi a, ou chante pou drapo a, ou chante pou ewo nou yo, sa se yon seri de mizik ki pap janm pase mòd. Gade vi vi kourant lan, sa vle di vi ke mizè pèp la, jan ke pèp la ap viv, gade fason ke ap viv, ekri mizik sou sa yo, epi chante. Sa se mizik ki pap janm pase mòd. E sa ke map raple ankò, ant Blondine e Fèdi, ant Blondine e Florence, tou lè 2 se 2 bèl ayisyèn ke mwen vrèman apresye yo tou lè 2. Dakò, m vrèman apresye yo tou lè 2 e respè pou yo. Dakò, pou sa ke yo fè deja e pou sa ke y ap kontinye fè. E m kwè a lavni, y ap fè pi gwo bagay toujou k ap itil nanchon an pi byen nan pi bon sans toujou. Ou menm k ap gade m la, pa bliye jan ke m di nou, kontinye kore atis yo. Ale sou YouTube la, pataje videyo yo, like videyo yo, abòne avèk videyo yo. Se vrèman enpòtan. Sa ap ede yo, sa ap ba yo plis fòs de jou an jou. Epi gade mizik yo. Dakò? Ou ka pran, ou ka gade de twa videyo, ou ka gade plis toujou, sa ap ede yo. Dakò? Fason ou ka ede yo a, ede yo. Montre lanmou an ni anfas yo, ni anfas yo, ni dèyè do yo. Dakò? Se pa sèlman pandan nan yon pwogram rele we, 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 Blondine, Blondine, rele we, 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 Florence, non. Se pa sèlman lè sa. Dakò? Ede yo. Lè m di ede yo, sa vle di gade videyo, pataje yo, sitou pataje yo, sa vrèman enpòtan. Se te yon plezi pou m te avèk nou. Men pa bliye avan ke ou gade, avan ke videyo a fini, jan ke m ap di w la, avan ke ou vin gade videyo a, pa bliye abòne avèk chanèl la. Paske m gen lòt atis yo tou m gen pou m pale de yo. Konsa w ap toujou ka M gen pou m pale de Beken, pou m pale de Rodig Milien, pou m pale de Blaze One, pou m pale de Sweet Micky, pou m pale de Fantom, pou m pale de anpil lòt atis yo toujou, dakò? M gen pou m pale de tout atis sa yo. Sa vle di, pou m ap bay enfòmasyon de yo tou. E pou de medam sa yo, m gen lòt enfòmasyon, tankou bay biyografi yo, dakò? M gen pou m fè sa, ki vrèman enpòtan pou ou menm k ap gade atis la, pou ou menm ki renmen atis la, gen kèk ti enfòmasyon fòk ou genyen de atis la tou. Li vrèman enpòtan. Mèsi anpil. Tchaw.